Bonjou, demwazèl. Demwazèl, bonjou. Bon, sa sa ye la menm? Misye ap pale tankou masisi. Oh, bonjou demwazèl. Oh, misye pa vin deranje moun la menm. Sa va ladan l vre! Sa va ladan l! Kèt. Apa m salye l, li pa reponn. Genlè kas pa t te nan zòrèy li. Sa k fè l pa tande sa? Manzè se yon timoun ki enterese m wi. Ban m retounen m rive sou li mwen. Lè e gason e yo mèt konsidere w kou chyen pou asepte. Jan m pa renmen moun fè m wont ni malonèt. Antoulèka, ban m rive sou mwen. Bèl ti demwazèl. Talè m jis pase la, m salye w. Malgre m wè ou mal pou reponn mwen, mwen m pa plis gen pwoblèm pou sa. Men pandan m rive pi devan la, tout lide m di m retounen vin fè yon ti konvèsasyon ansanm avèk ou. Bò isi a la w rete? Wi, m jis ap pale ansanm avèk ou, m wè ou pa deside reponn mwen. M ka konprann, chak moun gon mepriz nan yo menm. Men, m pa kwè, si tout fwa ke m ap pale ansanm avèk ou, ou oblije imilye m nan sans. Men bèl timoun. Talè, ou pale avè m? Avè m w ap pale la? Sa vle di ke tout sa mwen di w yo la, ou pa tande youn ladan yo menm? Tande byen wi peyi a! A kiyès w ap pale la? Wi bèl timoun, malgre tout sa mwen di w, m wè w pa janm enterese ban m repons de sa. M pa konnen poukisa. Kòm mwen konnen gen moun ki pa renmen pale nan lari. Mwen pa konnen si tout fwa ke ou ka pataje kontak ou ansanm avèk mwen. Yo bro, ou wè m gen telefòn nan men m menm. Ou wè m gen telefòn sou mwen menm. Vòlè konfime. Waw. M ka konprann ou pa gen telefòn sou ou. Poze. Yeah. Poze. Gen lontan mwen kanpe la, wi, sa k ap fèt? Poze. Non, m ka gen nimewo a. Pa gen cho non menm. Ok, nan sans mwen. Lage pye w nan men. Men moun k ap pale tande baz. Èske nou wè koze? Apa tout sa m t ap di manzè yo pa gen okenn pawòl ki enterese l. Epi blòdè annik parèt la, sa t gen lablo. Epi jan de pawòl sa t rive sou manzè. Èske manke m manke konn koze? Osinon, se janti m twò janti nan langaj mwen. M pral kreye yon taktik, tout pawòl m wè manzè asepte nan men misye yo e tout sa misye di yo, m pral kreye yon taktik nenpòt fanm m jwenn pou m rive sou li konsa. Sa t gen lablo. Konsa se kèt. Taktik misye a pa mal non. Sa t gen lablo, li rive an dirèk sou manzè. E manzè asepte l. M ap tou kreye taktik la. Ooh, mal an dekourajman. Sa nou t ap chache a nou jwenn li. Kèt! Gad yon bèl ti zanj anba a. Fò m ta rive sou li wi. M ka konprann ou pa gen telefòn sou ou. Poze. Yeah. Poze. Poze. Pa gen cho non menm. Lage pye w nan men. Men moun k ap pale tande baz. Si annik parèt an tòg. Ban m tou mete m an tòg pou m ka rive sou manzè. Vòlè konfime. Son gwoup? Wi, son gwoup. Kèt mesye, dat m ap tann fi a la m kanpe la li pa janm vini, m kanpe bò yon lari li pa janm ko vini toujou. Pa gen lablo. Apa m jis ap pale avè w ap fè stil. Depi sou jan w kanpe la, tout lide m di m ou sanble yon manbo. Epi m pa nan fòse non. Jis ban m nimewo w. Avè w m ap pale. Ok, se la. E nou menm sa wi. Eske nou wè koze? M pa ba w blag mwen ap ri. Li di m ap pale avè w w ap moute vit ou sou mwen. Apa w ap fè bak sou lajan, sa k pase w menm? Bon kote w leve? Oh oh. Pa fè m fòse ban m kontak ou. Sa se yon tenten mesye. Salut. Anfòm e ou menm? Anfòm. Ou kanpe la lontan? Wi, m kanpe la lontan, m ap tann yon moun men moun nan poko janm vini. Ok. M ap pase bò isi a la, yon kote m prale epi m pèdi wout la, m wè w kanpe la, èske w ka akonpanye m? Non, ou konnen wout yo anpil, m pa konn ki bò w ap fè, mwen e isi m ap fè. Enben si w ap fè la, m panse nou ka ale, nou ka kontinye wout la ansanm. Oh man, ou pa bay tòg respè non frè m. Tande byen wi peyi a. Tenten mesye, fè bagay pou ta pran kou la apa. Shit man, ki tenten sa mesye?